Le Premier ministre, Dr Garry Conille, a effectué une visite hier lundi 29 juillet 2024 à l'hôpital général. Selon les autorités concernées, le PM a répondu présent à l'hôpital pour une interview aux journalistes étrangers sur les mesures de sécurité en Haïti. Le cortège du chef de la primature a quitté la zone avec beaucoup de tirs d'armes automatiques. Mesye, sa w sot tande a la pase yè lendi 29 jiyè a nan zòn lopital jeneral kote premye minis Garry Conille akonpanye du DG de la police nationale d'Haïti yo te ale pou yon vizit kote Garry Conille te pral bay yon entèvyou avèk jounalis etranje. Donk lè nèg yo rive, donk m pa konnen kisa k te planifye, m pa konnen kisa ki te nan tèt mesye yo tou. Nèg yo rive, donk lòbèy pete anba. A m di nèg yo, Garry Conille pa t janm meyè moun ki te kapab ede peyi a soti nan ensekirite ke li twouve l la. Li pa t janm moun nan, se pa t meyè moun nan. Alò ban m di tèt mwen yon bagay, oubyen ban m poze pèp ayisyen an yon kesyon. Èske nou panse si se te komisè Muscadin ki te nan yon zòn, radiyès sa a te ka fèt? Sa m ap mande tèt mwen, èske Muscadin te ka nan yon zòn, radiyès sa ap fèt? Li p ap janm fèt, li p ap janm pwodui, paske l ap gentan konnen, oubyen mesye yo ap gentan konnen Muscadin nan zòn nan, pa gen radiyès sa k ka fèt. Ou bezwen tande sa k te pase a? Mwen menm, se sa m sot di a la, ou tande l. Men gen moun ki pa tande bon son orijinal la. Ban m fè nou tande yon ti bagay, kijan sa te ye. Tande yon ti bagay. Antre, kouri agoch, kouri adwat. Moun ap kouri agoch adwat. Ay nèg Kenya yo, nèg Kenya yo k ap frape la. Nèg Kenya yo k ap frape. Bon. Gen youn nan mesye yo menm ki menm nan kouri li menm pèdi yon pwotèj li te gen nan jenou l. Nèg yo ap tire, èske, m ap mande tèt mwen èske nèg sa yo se pwofesyonèl? Nèg yo ap kouri, m pa wè vrèman vre se de pwofesyonèl k ap kouri non. Nèg yo ap kouri, y ap tire a goch a dwat, ou pa konprann kijan y ap kouri. M pa konn wè sòlda kouri konsa. Kot nèg sa yo, ou kwè nèg sa yo pran bon jan fòmasyon vre yo voye ban nou la? Kòm m wè lè y ap voye blende yo, se de blende nan yon badje kanpàn, donk ou kwè yo ta voye de moun la ban nou ki pa menm konn sa yo rele sa yo vin fè a? Ki pa menm bon nan estrateji yo? E yon bagay konsa, m pa kwè nèg yo te ka pot boure konsa, hein? Katouch ap pete, nèg yo ap kouri, y ap tire zam nan a yon men, y ap tire a goch a dwat, sa sa ye la? Medam, mesye, m pa konnen si se nan yon konplo n pran, men nou vrèman nan ba nivo a pou n retire peyi a nan ensekirite ki li twouve l.